Bonjou, kòman nou ye? Mwen vin avèk dezyèm pati videyo de kòman nou ka kreye travay stab. Nan ti pati videyo sa, m pral vin a chif pou nou, paske m konnen anpil moun souvan, lè w vin a yon pwopozisyon, ou vin avèk yon ide, souvan yo di fò w vin a chif. Ayisyen renmen chif yo. E sa m pral di la, se de bagay ki pratik, se pa bagay ki soti nan syèl, jan m toujou di l, se pa bagay ki majik, se de bagay ki trè senp. Pa bliye nan premye videyo a, mwen te pale de kòman w ka kreye djòb estab, e m te di nan ki fason ke nou ka kreye djòb stab sa yo. Se pa de djòb de inivèsitè sèlman, nou ka, pou ankouraje edikasyon, nou ka di moun k ap etidye bagay sa yo, se swa se de pwofesyonèl, e swa se moun ki fin fè filo. Nou ka di sa, yon fason pou ankouraje moun al lekòl, jèn yo sitou. Ok. M te pale de travay stab o nivo mentnans, o nivo sekirite, o nivo netwayaj. Jodi a m pral kanpe sèlman sou mentnans avèk sekirite. Nan de branch sa, m pral vini avèk chif pou nou de konbyen djòb nou ka kreye sèlman nan de branch sa yo, nan de domèn, nan edikasyon e nan sante. Sèlman nan de branch sa yo. Jan m di nou an, nou gen anpil enfrastrikti souvan ke nou kite yo kraze, paske depi nan pèsonèl ke nou mete nan lopital yo, nou plis enterese, pa egzanp, anndan yon lopital pou nou gen enfimyè, enfimye, doktè, bagay, moun ki fè netwayaj, men nou bliye ke pati mentnans lan li vrèman enpòtan tou, e pati sekirite a li vrèman enpòtan. Se pou sa k fè mwen di, si Leta vle, Leta ka kreye djòb sa yo ki se de djòb stab, ki pa gen kouch politik, ki pa gen anyen pou wè avèk militans. Ok. An 2013 a 2014, Leta ayisyen te fè yon resansman, mwen kwè se te nan peryòd Martelly te bezwen vini avèk lekòl gratis li te pwopoze a, pou mwen se te yon bèl ide. E yo te resanse 17 828 lekòl riral e iben. Malerezman, mwen pa rive detèmine si gen prive e leta ladan oubyen si tout se pou leta. Men, kòm se yon pwopozisyon, se apwoksimativ, chif la p ap vrèman egzat. Donk, pa rapò avèk chif sa, m pral eksplike nou kòman nou ka bay yon kantite de djòb. Sa vle di, sa se nan pati edikasyon. Jan m te di nou an, mentnans lan, si w ap anplwaye moun, souvan fòk se chif ki pè. Paske se de travay ki mande fò w gen moun ede w. Pa egzanp, si nou di nan chak lopital, nan chak lekòl sa yo, alò lekòl, m kòmanse a lekòl avan, nou t ap anplwaye moun pou mentnans, nou ta sipoze genyen, sa pral depann de lekòl la, nou sipoze genyen 2 moun ki la pou plonbri ou mason, nou ka pran pou sa, n ap pran 2 moun ki la pou ferari, si pa egzanp lekòl sa, se lekòl ki gen pòt an fè, ok, e n ap pran 2 lòt moun pou, m te ka di, ot travay. Ot travay la nou gen dwa di se moun k ap kontwole gazon nan lakou a, kontwole pyebwa, si gen pyebwa pou plante, tou sa, nou ka pran 6 moun sa yo. Alò mwen di sa pral depann de enfrastrikti a. Mwen di 6 moun sèlman, lè w pran yon enfrastrikti ki bokou pli modèn, w ap bezwen moun ki la ki fè elektrisite, w ap bezwen moun ki la ki bon nan konpitè, ki bon nan enfòmatik. Sa vle di la, w ap bezwen plis moun. Men ann pran 6 moun sèlman. 17 828 ou miltipliye l pa 6, w ap bay yon total de 106 968 djòb sèlman pou mentnans. Sèlman pou mentnans. Alò, kòm mwen di se mentnans avèk sekirite, sekirite w ap bezwen 2 sekirite. Mwen toujou di 2 moun. Alò, Mwen pran l de fason jeneral. De moun nan, se, e ou ka di, youn nan maten, youn nan aswè, konsa ou ka di l, men konsa tou ou ka di, youn nan maten, e k ap travay yon kantite jou, epi lè ou ba l konje, w ap mete lòt la pou vin kouvri l. Lè sa w gen de moun pou sekirite. Sa vle di se de bagay jeneral. Imajinons se jeneral. Donk li ka plis. E kòm se 17 828 enfrastrikti e enfrastrikti e o nivo e lekòl, sa vle di 17 828 lekòl. Donk lè sa, e pou de sekirite, w ap genyen doub fwa la valè. Donk kounye a m fè yon total de djòb sèlman pou mentnans, l ap vini anviwon 142 624 djòb stab sèlman pou mentnans o nivo e lekòl yo sèlman. M ap pale de lekòl piblik, se vre chif m gen la, m poko ka detèmine si se e lekòl sèlman leta oubyen li prive e leta. Ok? E sèlman djòb e anndan lekòl piblik yo, sèlman, nou ka kreye 142 624 mil djòb stab. Mwen di li ka plis, li p ap janm mwens, li ka plis. Ok, nou ale nan sante. Te gen yon lòt e resansman ki te fèt an 2015, yo te jwenn ke peyi a, alò nou ka jwenn enfòmasyon sa yo Nouvelliste, nou ka jwenn nan lòt sit ki gen yo, pa egzanp, sante piblik, m kwè ministè la, se li ki pibliye yon dokiman kote mwen jwenn chif sa. Gen 1048 e enfrastrikti sanitè. 1048 la, nou konnen gen sant de sante, nou konnen gen lopital. E tout enfrastrikti sa yo, mwen di menm bagay la, n ap anplwaye menm kantite moun nan. Lè nou anplwaye menm kantite moun nan, n ap gen pou mentnans 6288 djòb stab, e pou sekirite n ap genyen 2096. Lè sa l ap vin yon total de 8384 djòb. Donk lè w pran e 142 624 djòb o nivo enfrastrikti eskolè yo, ou pran 8384 djòb o nivo enfrastrikti sanitè yo, ou vin kreye yon total de 151 008 djòb stab pou jèn yo. Pa bliye mwen di nou chif sa yo apwoksimatif, li p ap janm mwens, l ap ka plis. Pa rapò avèk ki tip de enstitisyon, alò, e pa enstitisyon non, ki tip de enfrastrikti, èske se enfrastrikti ki modèn, èske n ap bezwen elektrisyen, èske n ap bezwen enfòmatisyen, ok, si n ap bezwen, n ap bezwen plis moun. Gen de sant de sante tou, e menm bagay la, n ap bezwen plis moun. Kidonk, sèl sa nou bezwen, nou bezwen volonte, epi nou bezwen moun k ap panse. Mwen di sa, mwen vin avèk ide sa, se paske m ap viv nan yon peyi mwen wè gen anpil djòb ki kreye konsa. Anpil djòb kreye konsa. Nou pa oblije chak vin ap di n ap tann envestisman etranje. Mezanmi, se pa tout kote gen envestisman etranje. Ajantin la m ap viv la, e gouvènman Mauricio Macri antre m kwè 2016, 2017, moun sa yo plede di ap gen envestisman etranje. An reyalite, yo pa t vrèman jwenn envestisman etranje apa kèk konpayi e ki, kòman yo rele konpayi sa yo, moun sa yo fè livrezon, ok, moun sa yo fè livrezon, se yo menm ki te vini antre nan peyi a, ki bay djòb, pa menm de djòb stab, se de djòb enfòmèl. Ok, men aprè, pifò djòb ki nan peyi a, se tankou jan w wè m ap esplike w la. Kounye a, gon bagay ou pral poze m kesyon, ou pral di m, bon, m dakò a mentnans lan, men sekirite a menm ki wòl li? Ban m di nou ki wòl sekirite a. E sekirite, li la pou l kontwole, pa egzanp anndan yon lekòl, sekirite a la pou l met lòd. M te vre, yo pral di m, e sansè a, sansè a la pou met lòd tou. Wi, men sansè a la pou met lòd anndan etablisman an. Men sekirite a li menm li la pou met lòd nan antre baryè a, li la pou met lòd pou evite ke moun kraze baryè. Sansè pa ka ap nan goumen avèk si yon elèv ap bay yon baryè yon kout pye li kraze l, non, sansè a pa la pou l sa. Ok? E sekirite a sa, li la pou kontwole sa. Men kounye a, lòt wòl sekirite a genyen, si pandan ke l ap fè yon ti mache, alò, bò isi a yo di l recorrido, si l ap enspekte perimèt la, li wè gen yon tou yon kote, wòl li se avize mentnans. Li wè yon pòt kraze, wòl li se avize mentnans. Sur le champ pou mentnans ka fè travay li. Kounye a la, ou ta di m konsa ke bon, e si mentnans pa fè travay li? Eben, si moun ki la pou mentnans lan, ou wè yon semèn pase, yon pòt te kraze, pòt la pa ranje, moun sa ou dwe revoke l. Ok, trè senp, jan m toujou di l. E lòt bagay, sekirite a la pou l fè, li la pou l gen kontak dirèk avèk lapolis, avèk komisarya ki nan zòn nan, pou si bagay yo dejenere, pou l ka rele lapolis. Moun sa yo se de moun yo, jan m di a, fò n pran de moun ki gen respè nan zòn nan. Pa moun ki ti bandi, ki ap fè moun pè a zam ou pè bagay, non, moun ki gen respè. Respè pa gen menm siyifikasyon avèk pè. Moun ka pè w, men moun pa respekte w. M ap pale de moun ki gen respè. Gen de moun ki tèlman gen respè, menm moun a zam lan, menm bandi a, respekte l. Ou konprann? Menm bandi a, gen de bagay li pral fè depi moun sa pale, li poze l. Ok, m ap kanpe la, e n ap kontinye nan lòt videyo pi devan. Mèsi paske nou pataje videyo a.